Moun bon bagay yo, bèl moun yo, bèl medam yo, bo gason yo, zanmi m sou Facebook, sou Instagram, Twitter. E nan moman sa, m ap salye nou gran jan, e depi Repiblik Dominikèn, mwen, non mwen se Jocelyn Francisco François. E k ap ba w bon jan enfòmasyon sou zafè jounen jodi a m pote pou nou, se kòman yon Ayisyen kapab antre nan inivèsite nan Repiblik Dominikèn. Pafwa, dèske nou pa gen bon jan enfòmasyon, nou bay tèt nou pwoblèm. Donk, e gras avèk teknoloji a, nou pa gen pwoblèm. E m salye nou an gran jan yon lòt fwa ankò. Ke Bondye beni nou. Premye fwa, premye bagay w ap danle bezwen pou w antre nan inivèsite Repiblik Dominikèn, e ou se etranje, menm jan ansanm avèk mwen, e m trete tèt mwen kòm yon etranje, kòm yon moun tou. E w ap bezwen yon paspò avèk viza, men ni, yon paspò, men ni. Paspò a, yon paspò ak viza. Li gen dwa viza de etidyan ou viza nòmal. E m ap di w e ke inivèsite ki bay yon ti jan plis difikilte pou etranje antre ladan l, paske pwosedi la yon ti jan di. Men si w vle fè l, ou kapab antre san pwoblèm. Se la UAS. Konprann? Se enstiti leta li ye. Se yon inivèsite leta li ye, eskize m. Donk, li met anpil pwosè jis pou reyalize. Men lòt inivèsite yo, li gen sa ki egzije, men ki yo egzijans yo pa menm jan avèk la UAS. Ok. E pou antre nan inivèsite, ou menm ki Ayiti, ou vle vin etidye Repiblik Dominikèn, premye bagay w ap danle bezwen, m te konn di w paspò a. E dezyèm bagay, w ap bezwen ak de nesans, relevé de nòt, e pafwa inivèsite yo egzije tou diplòm. Men, kesyon, papye sa yo, kisa sa pou m fè ansanm avèk yo, ki pwosè pou m antre, pou m fè ansanm avèk yo jis pou m kapab antre nan yon pwen legal nan Repiblik Dominikèn? Ok, kisa l ye? Lè m di w relevé de nòt la, papye sètifika w, lè w te fè premye, lè w te fè, lè w te kòmanse nan primè, CTM A, CTM B, jis ou te rive nan sètifika, ou t al nan egzamen ofisyèl, e leta te ba w yon sètifika, premye papye ou tande bezwen sa. Epi, ou bezwen fich filo w, non e fich filo w, oubyen sètifikasyon filo w, ki demontre w ke ou sot, ou gen pa, ou sot, ou pran 2 egzamen leta sa yo, e, epi, pou w kapab antre nan inivèsite a, sa w ap fè avèk yo? Premyèman, w ap bezwen ak de nesans. Ak de nesans la, w ap pran, ou pral nan papye sa yo, papye sa yo an jeneral, an di l konsa. Ou prale nan ministè dè zafè etranjè ansanm avèk yo. Y ap mande w ki kote w vle al etidye, w ap di Repiblik Dominikèn. M ap ba w pwosesis la, gade, pwen pa pwen. Ministè a li menm sa l ap fè, zafè etranjè an Ayiti. L ap pran ak de nesans sa a, l ap legalize l ba w. Lè l fin legalize l, ou pral nan anbasadè dominiken an, nan menm an Ayiti a, y ap apostiye l ba ou, papye sa yo. Lè w fin pran papye sa yo, kounye a menm, lè w ap antre sou fwontyè a, y ap mete so sou yo. Li gon pwosè ki ka pran w, e apre ke w fin depanse lajan goud an ayisyen an, ou ka bezwen omwen de 300 dola. Pou mete so, fwontyè sou yo, e pou antre Repiblik Dominikèn, lè w fin antre, kounye a w ap bezwen pou al nan Procuraduría República Dominicana, y ap mete so ladan yo ba ou. Lè ou fin mete so ladan yo, papye sa yo, ou konnen yo an fransè, ou pral tradui papye sa yo an espanyòl pou yo kapab konprann yo. Lè w fin gen tout enfò, ou fin gen tout pwosè sa yo kòrèk, bon kounye a la, inivèsite a li menm, lalwa otorize l, ou aseptab pou antre nan inivèsite sa. Lè w antre nan inivèsite a, ou konnen ke ou pa pale espanyòl, yo ofri w yon matyè diran de 3 mwa. Selon kapasite w, pafwa gen etidyan ayisyen k al pran nan lòt enstiti. Sa rete pèsonèl pa w, pèsonèl ansanm avèk ou. Ou konprann? Ou pran 3 mwa an espanyòl, apre ou fin pran ni, epi ou santi w wè, ou pa manke tèl gran bagay, sa w manke w al fin pran nan inivèsite a. Men lè w ap antre nan inivèsite a, chonje byen, y ap ba w yon egzamen ki rele egzamen admisyon. Ou konprann? Egzamen admisyon an vle di ke karyè ke ou solisite a, pou yo wè èske ou gen kapasite pou pran. Si w renmen karyè a, ou pa gen kapasite pou pran, ke yo menm, y ap ba ou klas espesyal, ke m kwè ke w ap peye pou sa. Ou konprann? Pou yo on ti jan mete w pi anfòm nan karyè a epi pou yo ba w karyè a. Epi w antre nan inivèsite nòmal, e konn enskripsyon yo, y ap fè w peye l an dola. Lè w fin peye l an dola, epi matyè yo, w ap peye l an pèso. Se konsa yo fonksyone. Ou konprann? Apre sa, karyè w renmen an, epi w antre l. Ou antre ladan l san pwoblèm. Pafwa, li gen yon zanmi ki t ap mande m ki inivèsite ki plis favorize Ayisyen. Konprann? E tout inivèsite favorize. Se ou menm. Ou pa sipoze gen konfyans ni si oken pwofesè, fè zanmi avèk pyès moun sa yo. A kèl moman moun sa yo, ou konn se matyè y ap vann, se sa y ap fè, se sou li yo fè lajan. A kèl moman yo ka mete yon seri de matyè, yon seri de lòt matyè ki anndan matyè w. Se ou pou veye tèt ou, konprann? Si w solisite 5 matyè, w ap peye 5 matyè. Epi ou antre nan inivèsite san pwoblèm. Ou zanmi Jocelyn, frè byeneme w, ou konprann, ki la pou l enfòme w tout sa k ap pase atravè de linivèsite Repiblik Dominikèn e lòt komès tou sou entènèt, ou konprann. E pa bliye, sèlman m ap di nou, paj la, pataje l. Nou kapab pataje l avèk yon zanmi, pataje l avèk yon zanmi ki Chili tou. Pafwa menm Chili, ke l gen yon moun ki li bezwen ede pou vin Repiblik Dominikèn. E l tou pase, e moun nan tou gen pwosè a. Ke Bondye beni w, ke pase yon sipè joune, e ke le san de Jezi Kris kouvri w. Se te frè w Jocelyn Francisco François. E sou YouTube, m gen anpil enfòmasyon. W ap antre, si w ap antre sou YouTube, senp w ap annik antre, w ap ekri Big Boss, e w ap tout w ap jwenn li e l ap sèvi w kòm yon pyès enpòtan. Ou konprann? Bon, moun nan gen dwa di, bon, e aprè m fin fè pwosè sa yo, ke Repiblik Dominikèn, m pa konnen an byen, e kòman moun nan, kòman ou kapab ede m? Ou konprann? Sa se yon kesyon pèsonèl ant mwen avèk ou. Ou pa gen ke nimewo telefòn mwen se 829 203 53 16. Sou WhatsApp e email mwen se johnnysen outlook pwen kòm. Kèlkeswa enfòmasyon ou ta bezwen, ou kapab voye yon lèt espesyal ban mwen, m pa gen pwoblèm, m ap li l. E sou Facebook tou se Big Boss 100 pòch koule e w ap wè m la tou. N ap pataje ansanm bèl koze. Ke Bondye beni w.